Je pense que tous les droits ne sont pas respectés en Haïti, comme le droit à l'éducation. Il y a beaucoup de gens qui ne vont pas à l'école. Il y a des enfants dans la rue qui essuient les voitures. Il y a beaucoup de droits qui ne sont pas respectés. Gen fi k jwenn abi, yo fè yo abi, gen yo vyole, gen menm mari ki bat madanm yo. Sa se pa byen. Se pa byen paske y a même quand ça une différence de sexe entre le garçon et la fille, je ne vois pas pourquoi le garçon a une autorité envers la fille. Les enfants domesticité, ce sont les enfants auxquels on ne leur donne pas de lit où dormir, ils ne vont pas à l'école, ils sont là seulement pour travailler dans la maison, passer la serpillière. Ils n'ont pas, comme si, ils ne sont pas respectés comme tous les autres enfants qui vont à l'école, comme tous les parents qui organisent leurs enfants. Je pense que c'est quelque chose de très mal. An Ayiti, m kapab di prèske sa pa egziste, dwa de lòm, wè. Piske, kisa m te kapab di nan sans sa? Yon moun li dwe fèt pou l kapab bezwen primè l, bezwen primè l. Pa egzanp, manje, li ta dwe kapab reponn a sa. Sa se premye dwa a. Piske se sa ki ka fè moun nan pa lage, pa egzanp, nan delenkans. Donk, dwa timoun ann Ayiti se yon bagay ki ta sipoze respekte. Paske le pli souvan nan tout yon sosyete, nan tout sosyete se timoun ki, kòman n te kapab di sa, ki espwa yon sosyete. Si ke yo pran granmoun, yo pran vyeya, yo pran jèn, yo pa pran timoun, e kòmsi nou pa fè anyen. Paske timoun yo, se yo menm ki ap responsab granmoun yo demen. Pou gen dwa de lòm vrèman, fòk gen edikasyon. Paske si ke yon pèp li pa edike, m panse gen yon pil bagay ke li menm l ap inyore, a savwa de dwa de lòm. Donk si ke pa gen sa, m panse ke tankou pwovèb kreyòl la, se lave men w epi siye latè. Mesaj m ta renmen bay pèp ayisyen an se bay tout moun ki bò kote nou valè ke nou menm nou genyen an. Paske lè w bezwen moun ba w valè, se bay moun valè dabò. Pa bay moun ki gen lajan valè pou meprize moun sa ki pa gen lajan yo. Tout moun se moun e tout moun gen dwa pou yo viv. Menm jan a deklarasyon de dwa de lòm.